Fwa m foure dwèt nan je lanmou. Aprè plizyè mwa datant, Bedjine sòti dènyè mizik an dat li ki se Foli Renmen. Otomatikman mizik sa sòti, sijè yo vin chanje nan aktyalite an. Deba yo pran yon lòt touni. Se vrè, fanatik duo an, spesyalman fanatik Bedjine, yo te toujou rete sou chan batay la ap goumen avèk 2 zam ke yo te genyen nan asnal yo. Men pa rapò a jan biznis lan vin konfigire depi plizyè mwa, li te enpòtan pou ke ekip Bedjine Kadilak lan te sòti yon bagay. E yo kreye atant lan, efektivman, yo lage bagay nan men moun ki renmen mizik, moun ki pran plezi tande mizik. Toudabò, m vle felisite Kadilak, misye ki kontinye grandi. E gon videyo m te fè, m te pale de sa. M te di ke Kadilak, misye twouve l enkontestableman dans la cour des grands. M pa pral met Kadilak chita sou menm tab avèk yon nèg tankou Richie, yon nèg tankou Arly Larivière. Kiyès nou ta pran? Alan Cavé, pou m site moun sa yo sèlman. Men, li evidan ke misye twouve l dans la cour des grands. Jodi an la ou pa ka pale de pawolye ki fon pakèt gwo gòl avèk de tèks pou pa fè mansyon de Kadilak. E misye montre ke li pa ka nan kou desè ankò, la se kou de mèt k ap fè. Foli Renmen se yon mizik aux mots justes. Se pa yon mizik ki pwopoze n yon grand anvole lirik. Se pa yon mizik ki mennen n nan yon gran vwayaj powetik. Menm lè genyen kèlke pati nan mizik lan ki mennen n yon kote pou n reflechi, pou n ap eseye konprann. Sepandan, sa pa retire absoliman ryen nan kalite tèks la, nan bote tèks lan, medam, medmwazèl e mesye. Fòk nou apresye tou, yon nèg tankou Magico, El Magico. Misye ka fè yon seri de gwo kou depi dèzane, men m twouve ke s on moun yo manke pale de li. Misye pa yon nèg ki show off nan sans kòmsi toujou ap pale de li, men misye fè yon seri de gwo kou, sitou bò kote yon nèg tankou Kadilak. Kadilak ki bay sa n ta ka rele nan foutbòl yon kavya, yon pas gòl a Bedjine. E Kadilak montre ke li ka fè Bedjine fè Bedjine. Sa vle di kisa? Li ka pèmèt ke Bedjine rete nan liy li, pou l kapab rete koyeran, paske Bedjine, medam, mesye, kòm chantez, li gon idantite. Depi w tande Bedjine, w ap wè se Bedjine. Bedjine kòm moun ki nan atak lan la, enben, li delivre pafètman byen, medam, mesye. Nou konnen ke menm jan avèk tout lòt atis, Bedjine gen pwen fèb li. Men le point fort ki gen lakay Bedjine, se la qualité de sa voix, se sa couleur vocale. Se entonasyon ekspresiv Bedjine. Se melodi ki gen nan vwa Bedjine. Nou konnen ke Bedjine gon vwa mielleuse. Vwa Bedjine touche kè, vwa Bedjine touche nanm. Mwen gen ti pwoblèm mwen a Bedjine. Si m ta gade bagay yo teknikman nan sa ki gen a wè avèk vwa Bedjine. Men kèlkeswa sa m ta di la, p ap retire absoliman ryen sou kalite atis, sou dimansyon atis ke Bedjine li menm li ye. Dayè tout gwo siksè li fè yo, li fè l avèk sa. Kontwòl souf la. Moun ki nan teknik vokal yo, yo wè de kisa m ap pale. Men Bedjine fè tout gwo siksè l avèk sa yo. Men sa k rive, ou gen dwa ekri yon mizik la, ou ba yon atis chante l. Menm tèks sa a, ou bay Bedjine li, li pa fè menm enpak la non. Se sa ki fè diferans antre vwa Bedjine avèk yon seri de lòt atis ki yo menm gen pwen fò yo. Men Bedjine se emosyon ki gen nan vwa l. Se fòs Bedjine e l toujou jwe sou fòs li. Yon mizik ki pral pèmèt ke duo a li menm li pran lòt nivo, pran lòt nivo nan deba yo. Ou pral wè nan prestasyon live yo, lè Bedjine ap gen pou l entèprete mizik sa, m ba w garanti, ou pral jwenn yon lòt koulè, ou pral jwenn plis emosyon. E fanatik duo an, sètènman yo deja prè, ou pral twouve ke moun yo pral chante mizik la du commencement jusqu'à la fin. M vle ke nou note nan sòti mizik sa, se sa fan base duo a an jeneral e Bedjine an patikilye li menm, li reprezante. Yo di l, yo pwouve l. E se sa k fè, pa egzanp, chif k ap monte yo la, li p ap etone m. Paske Bedjine Kadilak gon kominote ekstraòdinè dèyè li. Ka gen moun ki renmen w, men wè lè w gen fan base, ou pa sèlman gen moun ki renmen w, men w gen moun ki angaje yo, ki sakrifye yo, ki prèt a fè nenpòt ki bagay pou pèmèt ke ou menm kòm atis, ou rete vivan nan endistri mizikal la. Gen de moun ki pral tou senpleman di w ke mizik la pa bèl, e poutan moun sa yo pa tande mizik lan. Paske vin gon bagay jodi an la, gon sikl, e sa k ap fèt lan se pa pou la premyè fwa l ap fèt. Li te fèt lè albòm 12 Era a te sòti. Li fèt avèk Anie Alerte. Donk l ap fèt jodi an la. Se ke mwen menm, m ta renmen wè yon jou ki kanpe. Paske ka toujou genyen polemik, ka toujou genyen fas a fas, men lè genyen de moun ki gon seri de ide prekonsi, pou mwen menm se mechanste, hein. E s on sikl, nou pa konn ki lè l ap kanpe. Paske chak fwa youn nan atis yo gon bagay ki sòti, moun ki nan kan advès lan, yo pral gen menm atitid ke moun avan yo yo menm yo te gen. Donk se tris pou n ap pale de sa, men s on reyalite ke l ye. Apre sa, avan n ale, nou wè dènye bagay ki gen nan mizik lan la a, slogan, s on slogan, se deja yon slogan, piske sa ap mache, ou pral wè dè milye de challenge ki gentan fèt, yo fèt otou de slogan sa, kote ke Bedjine di bon, fwa sa l ap foure dwèt nan je lanmou, s on slogan ki gen plizyè figure de style ladan l. Nou ta ka pale de pèsonifikasyon ladan l, li gen metafò ladan l, nou ka pale de ipèbòl, piske gen egzajerasyon nan slogan sa a, k ap pale de ap foure dwèt nan je lanmou. Non pa m se Frantzy Martin e ou t ap swiv Dekouvèt Show. N ap kwaze yon lòt fwa pou n pale de yon lòt sijè. Babay tout moun.